Salut fanmi yo. M espere ke nou anfòm. Fwa dènyè a mwen te fè yon videyo de kijan yon etidyan ayisyen, yon jèn ayisyen kapab vini Repiblik Dominikèn e ale nan inivèsite. Donk m te jwenn anpil kesyon e kòmantè de videyo a. Donk jodi a m ape refè videyo a de fason aske pou m kapab plis klè e de sa m t ap di yo. Nòmalman, mwen te di ke pou yon etidyan ayisyen kapab vini etidye an Repiblik Dominikèn, yonn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan se dokiman yo. Kisa m vle di lè m ap pale de dokiman yo? Dokiman yo se papye bakaloreya, filo, reto, oubyen pou moun ki fè nouvo segondè, se papye dènye ane nouvo segondè la. Papye sa yo, nòmalman, yo dwe legalize Ayiti. Lè w fin legalize yo, ou legalize tout papye yo, relve de nòt, e sètifika ke yo ba ou, oubyen diplòm ke yo ba ou, lè w fini etid la. Mentnan, lè ke w vini isit an Repiblik Dominikèn, sa ke ou dwe fè? Nòmalman, ou dwe chèche yon avoka ki p ap ba w manti, ki p ap pran kòb ou, epi ki pa fè travay la. Chèche yon avoka ki kapab tradui papye yo pou ou, oubyen yon tradiktè ki kapab tradui papye yo pou ou, mete yo an espanyòl. Mentnan, lè w fin mete papye sa yo an espanyòl, kisa pou w fè? W ap pral ale nan Ministè Edikasyon Nasyonal Repiblik Dominikèn Santo Domingo. W ap pral depoze papye sa yo pou yo kapab ba w diplòm dominiken an. Donk, lè w fin depoze papye, w ap tann, paske pwosesis la pran ti tan. W ap tann pou yo kapab ba w diplòm dominiken yo. Mentnan, lè w fin jwenn diplòm dominiken an, li ekivalan a menm diplòm Ayiti, edikasyon ayisyèn nan, ba ou. Donk, lè ou fin genyen papye sa yo nan men w, mentnan ou kapab ale nan yon inivèsite pou ou kapab aplike e kontinye avèk etid ou. Donk, yonn nan kesyon ke n ap poze, se ke poukisa li enpòtan pou w kapab etidye? Nòmalman, plis ou etidye, plis ou ogmante valè w. E plis ou gen chans pou w kapab reyisi. Donk, li ekstrèmman enpòtan, kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa nan domèn ou ye a, pou w kapab kontinye avèk etid ou. Lè ke w al enskri nan inivèsite a, yon konsèy nou jis ap bay, pa bay lekòl la papye orijinal yo. Orijinal diplòm, relve de nòt, e paspò, pa ba yo orijinal yo. Sa ke w fè, ou dwe fè, se ke ou fè kopi yo, ou fè kopi relve de nòt la, ou fè kopi paspò, ou fè kopi diplòm yo, epi ou depoze yo nan inivèsite a, y ap pran yo nan men w, epi w ap peye, epi w ap enskri, epi w ap tann pou lekòl ou oubyen klas yo kapab kòmanse. E menm avan klas yo kòmanse, yo pral ba w yon seri de tès, tès psikolojik, epi pou wè sa ke w ka etidye pi byen, epi la, joune detid ou pral nòmalman kòmanse an Repiblik Dominikèn. Donk, nan pwochen videyo, nou pral pale de lòt bagay ki enpòtan e lòt konsèy ke nou kapab ba ou de si ou genyen ide pou kapab vini e etidye an Repiblik Dominikèn. Kijan ou kapab fè chwa de inivèsite, kisa ke w ap bezwen, tou sa, kòman peyi a ye, kesyon lòjman, kesyon dokiman, kesyon imigrasyon, anpil lòt bagay ke nou kapab pale. Nou pral pale de kesyon de lang, kijan sa ye e kòman ke ou kapab adapte pi byen. Donk, tout bagay sa yo nou gen pou nou kapab vini avèk de videyo pou eksplike yo e pou pote enfòmasyon yo a ou menm. N ap remèsye chak moun ki te kòmante, pataje videyo a e ki enskri e ki te fè nou konnen sa ke yo panse. An pasan, n ap salye Doktè Jeff, Louis Jeff Wilkinson. Bon travay, brother. Nou apresye sa ke w ap fè an. E n ap toujou kontinye avèk chèn sa a, Jos Bien-Aimé Languages and More, pou nou kapab enfòme nou. Pa bliye, nou pral fè lòt videyo tou ki gen rapò avèk lang, ke se swa anglè, espanyòl, fransè, kreyòl, e anpil lòt ankò si posib. Donk, mèsi pou gade videyo a, mèsi pou kòmante, pataje avèk tout zanmi, fanmi nou yo. E mèsi pou kolabore, mèsi pou kesyon yo, kòmantè avèk sijesyon. Je vous aime tous. Bye bye.